Daprè enfòmasyon ke nou genyen, mes frères, zanmi e fanatik Sajès se lavi, yon zanj desann nan Kwadèboukè. Nou pral envite w gade l ansanm avèk nou, se pa nou k pral di w kote li gen de zèl nan do li, epi li rete nan nyaj la, l transfòme, nou pral fè w viv. Mezanmi, jan n ap gade l la, jan bagay yo ye a, sa fè nou wè klè vrèman Jezi pa lwen retounen, li pa lwen pou li kapab retounen. N ap mande w ou menm ki pral gade imaj sa ansanm avèk nou. Anpil moun di se yon zanj kèlkonk. Bon, nou menm nou pral fè w viv li, epi ou menm ou kapab idantifye sa l ye a, epi w ap kite nan yon kòmantè, paske nou pral kite w viv videyo a, epi gen yon jenòm ki pral esplike nou plis de sa k pase a nan Kwadèboukè. Nou konnen se la baz 400 Mawozo li menm li sitiye. Pandan w pral fè sa, pa ezite abòne avèk chanèl la, kite kòmantè, di sa nou panse, kisa w panse, èske retou Jezi Kris la se yon bagay ki serye oubyen se yon bagay ki fab li ye, daprè tout sa ke l te anonse ke nou wè k ap pase kounye la. Ann al swiv ansanm avè m. Bonswa la familia, mwen retounen ankò, mwen rive nan travay mwen kounye a la, m pral pran yon ti repo la avan m antre. Ebyen m pwofite okazyon sa pou m pataje ansanm avèk nou yon foto ke yè yon zanmi ki abite Kwadèboukè pataje ansanm avèk mwen. Donk misye di m yè pandan l sou galeri lakay li, li te anviwon 7 è 10 yo, Lapli an te gen pou l al tonbe, tan an te pare, tan an te an mal makak jan yo konn di l lan. Epi, se konsa pandan ke misye ap gade l wè nwaj lan ap transfòme nan yon sans ke l pa ka konprann. Men lè misye wè nwaj la ap transfòme epi li fè ke te gen telefòn li avè li, li rale telefòn li, Donk pou l fè foto nwaj lan jan l wè nwaj lan ap transfòme an. Donk vwala men sa misye wè nan zòn Kwadèboukè sa rive. Donk tout moun kapab wè trè byen se pa yon fotochap. Alò eseye poze tèt ou kesyon poukisa se Kwadèboukè? Donk nou konnen de nos jours sa k ap pase nan zòn sa yo. Ou konprann? Gen 400 mawozo k ap bay pwoblèm nan zòn sa yo. Donk, se pou m di nou ke nou pa pou kont nou. Lè n ap viv, nou pa pou kont nou. Gen de bagay k ap pase. Ou wè ou menm ou pa kapab kontwole sitiyasyon an, men gon moun ki genyen kontwòl sitiyasyon an. Gon moun k ap voye je sou nou nan zòn yo. Alò, an nou swiv pou nou wè sa k ka pase nan semèn k ap vini yo, paske sa se yon seri, se yon siy, li kapab yon siy de delivrans pou moun k ap viv nan zòn Kwadèboukè yo. Antouka, nou p ap fè pwonostik, men tou senpleman m pataje l ansanm avèk ou. Ou menm gade l, w a di m sa w konprann. Zanmi fanatik sajès se lavi se jan nou tande l la mezanmi pataje videyo a konsa e preche sè frè bò kote w la fè l konnen Jezi pa lwen pou retounen chache prepare lavi nou youn lòt tan fini ke Bondye beni nou.